Lè m di w popilarite Izo, Izo pa t gen okenn popilarite. A di, misye kisa li fè jou sa? Pou m moutre w, misye te nan kontak mwen. Pandan misye nan kontak mwen, a di, misye te chache kontak mwen, misye rele m. Ou konprann sa m di w lan, nèg sa yo, se yo ki te antre an kontak avè m alepòk. Kounye a, lè misye rele m, kounye a, ou konnen m t ap frape nèg yo rèd nan epòk sa. Lè misye rele m, se pale avè m bagay sa yo, men misye te konn ban m enfòmasyon, ann byen di w, lepli souvan sou baz ki ap goumen avè l, men li p ap ban m enfòmasyon sou baz pa l. Men nan bagay voye enfòmasyon dèfwa ban mwen, vin fè misye, e kòman m te kapab di w sa, e kòman m te kapab di w sa? Misye vin te konn ap plede detanzantan, ou konprann sa m di w lan, si gen yon bagay yo frape yon nèg ki opoze avè yo, ki ap goumen avè yo, ou konprann, yo Jonas sa k gen la, nou fenk manje sa la, e bagay, ti vòlè sa te tèl kote, tèl kote, nou fenk pran yon zam la, se la, se lòt bò, ou konprann sa m di w lan, konsa. Enben kounye a, sa k pase? Y ap frape, e alepòk, polisye ap frape, ap chèche kontwòl nèg yo, y al kraze kay, m pa konn si nou wè kay ki anba garaj yo. Moun ki konn zòn Bisantnè byen, ki konn zòn Vilay de Dye byen. N ap pale de kote wè ke kote te gen tiyo dlo, tout bagay sa yo. Lè y al kraze kay sa yo. Kounye a, yo fin kraze kay sa yo, lapolis kraze kay sa yo, se avèk siksè lapolis kraze kay sa yo. Lè m di w avèk siksè, tankou kay sa yo, yo enkli nan Vilay de Dye. Se yon zòn ki nan Vilay de Dye. Sa vle di, zòn anba garaj la, se yon zòn nèg yo konn pase. M kwè nèg sa yo menm fè simityè nan blòk sa la nan moman, nan teren, se yon seri de teren, gon gwo teren m te konn jwe foutbòl nan epòk. M tande nèg sa yo fè menm simityè nèg sa yo fè pou mete moun bay sa yo. Sa k pase frè pa m? Gon seri de dekonb lè lapolis fin kraze kay yo, epi dekonb la atè a. Kisa misye fè? Yo pou m moutre w kòman nèg sa yo rizyèz, nèg sa yo m konnen nèg sa yo konn fè fim, se poutèt sa mwen di w piga se yon fim nèg yo ap fè. Nèg sa, misye tèlman rizèz, misye fè yon seri de sòlda kouche atè a. Tande wi. Misye fè yon seri de sòlda kouche atè a, epi li mete yon seri de gwo bout blòk sou li. Kounye a, misye fè nèg yo ap filme, fè yon videyo. Lè nèg yo fè videyo a, kounye a, y ap pale, y ap di, gade kòman lapolis antre, yo tiye ti bebe, yo tiye yon ekip bann moun nan zòn nan, yo fè yo kraze kay yo a tout moun anndan yo, bagay, sesi, sela, se lòt bò, y ap pale yon ekip bann bagay nan videyo a. Kounye a, nan fen videyo a, ki erè misye pral fè k frè m pral sou menm? Li fin voye videyo a ban mwen. Ki erè misye pral fè frè m pral sou menm? Nan fen videyo a, nèg ki atè a y ap moutre kòm kadav yo, wè patnè a kounye a k ap krab kò l pou l leve atè a, kounye a yo pral koupe videyo a, men misye genlè li pa tann yo koupe videyo a epi l al leve. Pandan misye leve atè a, m di Izo, bon, e pa di lapolis kraze kay a, tout moun anndan l, moun yo mouri men. Epi, patnè a li menm l ap leve men. Se pa yon sòlda w pran atè ou mete atè a men. Se ki bagay grapyay sa w ap fè la men? Ki bagay, yo men, ou konnen m pa fè bagay sa monchè. M pa ka pran yon videyo konsa m pataje men. Sa se yon fim w ap fè la men. M di sa se yon fim w ap moute la wi men. M di se yon fim w ap moute monchè. Kareman m di misye sa men. Misye retire videyo a. Misye kouri siprime videyo a sou. Misye kouri siprime videyo a tande frè pam. Ou konn sa l fè kounya? L al retire ti bout patnè a leve a. Misye al retire ti bout patnè a leve a, l al travay videyo a, l retire ti bout patnè a leve a pou l wè si l ka bwè m toujou. Tèlman griyen dan m jou sa men. Wè izo kap, yo nèg yo rizèz men. E sèl sa m konnen men, nèg yo rizèz men. E sa fè men gen seri de enfòmasyon lè yo vin jwenn mwen. E mwen m toujou prè pou m pataje l avè nou. Ti Izo wi Ti Izo mouri. Nèg yo gon lo nèg tou ki mouri nan mitan yo la ki sot e ki se ajanten ki sot jous kanaran tou e yo ki m pa gen idantite yo yap kache e yon seri de kadav vrèman vre nèg yo pran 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 anpil bwa anndan e nan bagay snaypè yon seri de snaypè nèg yo mete e nan tèt yon seri de kay ki plizoumwen domine vilaj la. Èske w byen konprann sa m di w la? Sa vle di, kay ki gen kontwòl vilaj la, yo moute yon seri de tèt kay, ke yo ban m yon seri de lokalizasyon. ke m konn ba nou lè yo di m pa gen pwoblèm pou m bay lokalizasyon, e gen lokalizasyon tou, e yo di m piga m bay, e ke m pa ka ba nou tou. Èske w byen konprann sa m di w lan? E ki trè taktik pou nèg yo. E gon seri de kay, nèg yo pran kontwòl vrèman vre, yon seri de snaypè pran kontwòl, lè yo sou tèt li, yo gen kontwòl anndan vilaj. Gon kay ki te, ki nèg yo te konn ap moute sou li, yo vin pa moute sou li ankò poutèt yon ti vòlè, gade kòman m bliye non ti vòlè sa, yon ti vòlè ki sot jis Latiki menn. Misye rive Latiki, Izo fè misye tounen, m bliye non ti vòlè sa menn. Yo te ban m non ti vòlè sa wi menn. Misye fè Izo, Izo fè misye tounen paske misye son snaypè li ye pou nèg yo. Misye te tire de twa polisye sou tèt EDH la, vin fè polisye yo pa moute sou tèt EDH la ankò. Ou konprann? Sou tèt EDH la nèg yo te konn domine yon seri de nèg anndan an tou. Ou konprann? EDH wè ki nan sou Bisantnè a. Sa vle di polisye yo te konn antre anndan l pou yo moute sou tèt EDH la pou yo pran kontwòl. Men snaypè sa a nèg yo pran ki sot, ki m di w ki sot, an palan de nèg ki te nan mitan yo, ki sot, ki t al gentan al Latiki, Izo fè misye tounen an. Misye tèlman konn tire, misye frape de twa polisye ki konn moute anlè tèt EDH sa, depi lè sa, m kwè EDH sa nèg yo vin yon ti jan pè l. E pa tout polisye ki anvi moute sou tèt EDH la, paske ou konnen depi polisye, tande nouvèl, nèg te gen nèg ki te sou tèt EDH la menm ki pran bal. Bagay la rete yon ti jan sekrè plizoumwen. Men nèg yo fann yon seri de nèg ki te, yon seri de polisye ki te konn moute anlè a, yo fann yo a kout bal. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di nèg yo vin fè nèg yo pè EDH la. Men, gon seri de lòt kote ki plizoumwen domine vilaj la, nèg yo moute sou tèt li. Sou yon seri de kay ki pou yo te kapab frape vilaj. Sa vle di nèg yo gen snaypè nan mitan yo tou. Menm jan w wè lapolis gen snaypè, nèg yo gen snaypè nan mitan yo. E snaypè avèk ki gen kontwòl, lè m di w kontwòl, kontwòl yon seri de bagay ou pa ta ap imajine. Menm jan yon seri de wè nèg la ap kontwole van, nèg la ap kontwole kòman yon ta de radòt, ou konprann? Nèg yo gen nèg ki nan baz yo ki gen kontwòl bagay sa. Ou pral poze tèt ou kesyon, kòman fè nèg la yon dwòn anlè tèt, anlè tèt yo, y ap met yon seri de dwòn ki an mouvman atè. Fò w ka imajine w ke nèg sa yo se yon seri de nèg ki etidye nan yon seri de peyi ki avanse. Èske w byen konprann sa y ap fè a, yo vin bay Ayiti an? Èske w byen konprann sa m di w lan? Se sa m vle nou konprann. Ou pa gon nenpòt gwoup gang ann Ayiti. Lè moun nan vini y ap pale de gwoup gang, yo di w, a, Ayiti gen gwoup gang, bagay gen bandi, bagay. Ou gen yon krim òganize e ki spesyalize. Se yon lòt bagay m wè nou pa janm vle mansyone, ki spesyalize. Paske se yon seri de nèg ki gen zam nan men yo, ki konn zam nan. Lè w pale de yon seri de gang, lè w pale de gang, ou pale de bandi, ou pa mete spesyalize a, ou pale de bandi vay ke vay. Ou konprann? Bandi an ki gen zam nan nan men l, li pa konn zam nan, zam ki nan men l lan, li pa konn anyen ladan l. Ou konprann? Nèg n ap pale yo la a nan moman m ap pale w la la, nèg w ap pale de nèg Vilaj de Dye, w ap pale de nèg ki nan kèlkeswa zòn, ki nan Tibwa, ki nan Gran Ravin, se yon seri de gwoup gang spesyalize. Lè m di w nèg yo spesyalize, nèg yo gen antrènman militè, nèg yo gen antrènman lapolis, nèg yo gen antrènman, yon seri de antrènman ou pa ta konnen ki fèt aletranje. Èske w byen konprann? Ou gen yon gwoup gang ki spesyalize. Ou konprann? Ou gen gwoup gang ki spesyalize. Ou konprann? Sa vle di, yo granmoun. E fòk nou trè vijilan avèk tèm sa. E n kite l ap grandi nan yon fason la k ap danje pou pèp ayisyen. Paske se pa nenpòt gwoup gang, e se, wè, tout peyi ka gen gang. Men gang Ayiti an son lòt kò gang li ye. Tout peyi gen gang, men gang an Ayiti an son gang spesyalize li ye. M vle nou fokis sou sa. E jan y ap ba nou l lan, yo kontinye avè l konsa. Nèg yo al pran fòmasyon aletranje, nèg yo pran fòmasyon an Ayiti, epi yo al egzèse l nan geto a. Èske w byen konprann? Se yon seri de nèg, jan m di w lan, nèg la ka leve, wè l chita sou yon tèt do kay, l ap kontwole van, l ap kontwole ang de tir, l ap kontwole yon ta de bagay, frè pa m, se pa bagay ki jwèt, se pa nenpòt moun ki ka moute k fè l. Èske w byen konprann? Se yon seri de nèg granmoun ki spesyalize e l vin trè danje, frè m. Ou konprann? e nèg sa yo granmoun, e si yo pa mete fren nan yo nan fason, e si yo pa sispann a bagay sa y ap fè a tou. Kesyon ami de lapolis vin fon seri de nèg ap spesyalize gang yo anndan geto, èske w byen konprann? Yow, ban m di w yon grenn pawòl. Gon bagay m te pale sou li deja. M pa konn si nou menm nou te fè live sa mache oubyen si nan nou te, si live sa te rive sou nou. Nou sonje m te di nou, se pa sèl Babekyou ki polisye ki gen, ki te gen, ki te polisye ki fè gwoup gang li, e ki gen gwoup gang li e ki antrene gwoup gang li nan menm sistèm a lapolis. Se pa sèl Babekyou. E ou sonje m t ap pale sou yon bagay konsa, m pa konn si nou raple nou sou bagay sa. M pa konn si nou raple nou. E sa vle di, imajine w, yon nèg tankou Babekyou, e lapolis depanse nan li, ou menm kòm pèp ou depanse nan li tou. Paske se kòb taks ou, èske w byen konprann, ki ba l antrènman. Èske w byen konprann sa m di w lan? Antrènman espesyalize ke l jwenn, ke pou ki peye yon seri de nèg ki nan kò entènasyonal vin ba l antrènman, se kòb pèp la ki ba l antrènman sa yo. Enben, kisa k vin pase avèk Babekyou? Nèg yo vin pèdi kontwòl Babekyou, èske w byen konprann? Babekyou vin rale kò l sou nèg yo tou, èske w byen konprann sa m di w lan? Enben, sa k vin pase granmoun, Babekyou kounye a l vin kreye gwoup pa l, men kounye a gwoup pa l la vin tèlman espesyalize nan yon fason la granmoun, sa vle di ou pa ka antre sou li konsa konsa. Babekyou se nan blòk li genyen an la nan moman, se yon blòk menm ke w ta gen plizyè kamyon, menm ke w ta gen plizyè blende, w ap antre sou li, ou ka repouse l, apre sa l tounen, si l tounen avèk yon fòs, gon fòs li tounen sou ou granmoun, e jan w wè l tounen ak fòs goumen l ap tounen sou ou an, ou vin pa konprann fòs goumen an paske nan menm sistèm w ap goumen avè l la, se menm sistèm sa w vin wè l ap goumen avè w antanke polisye. Sa k fè sa daprè w menm? Paske l gon fòmasyon. Fòmasyon l genyen an, l pa kenbe l pou kò l, li pataje l avèk nèg ki nan do l yo. Menm jan ou wè, ou pran yon radyo kominikasyon, ou konn ap bay kòd pou ap di, a, 1 2, 1 2, 1 2, e tèl tèl nèg, tèl kote, tèl kote, ou gen kontwòl tèl kote, pa gen pwoblèm, ok, ya, ok, ou wè, jan de bagay, wè jan ou konn wè w ap kominike nan radyo, paske nan kominikasyon, nan radyo kominikasyon ki nan men w lan, lè w ap kominike avèk nèg la, se sou liy li ye, sa vle di ou gen dwa sou liy 1, liy 2 oubyen liy 3, kèlkeswa liy nan. Sa vle di, pou kominike, ou konn wè jan kominikasyon ap fèt avèk kòd. Enben, menm kominikasyon kòd ou konn wè lapolis ap fè, nèg yo antrene e nèg ki nan do yo le pli souvan pou yo kapab kominike nan radyo kominikasyon yo konsa.